Epi l te tou pwofite al, pandan l te Okap la, pitit li te al rann zanmi n vizit nan zòn Sent Filomèn. E pandan l te kay zanmi n, lapolis te debake san yo pa poze pitit li kesyon, li di yo touye pitit li. N ap tande madam Nerline Cherelus ki te pale konsa nan mikwo l. M gen Dorval Ricardo, mwen voye l Okap pou l al fè yon paspò. Nouvèl ki reprezante, yo di m lapolis fizye pitit mwen an. Lapolis fizye l lendi swa. Li te al fè paspò a, pou la premye fwa li antre Okap. Se yon kouzin li li genyen ki Okap, m rele kouzin nan, m mande l èske l ka, misye ka desann lakay li, li di m wi. Li menm k al nan estasyon ki pran misye, misye lakay li. Se pandan l lakay kouzin nan, li te gen yon zanmi l, yon kondisip li, ki te ansanm avè l Pòdepè, epi misye vin abite Okap. Pandan l Okap, kounye a l ap pale avèk zanmi an, li di a zanmi an, a, monchè mwen Okap wi la. Zanmi an di, ki kote w ye Okap, nan ki zòn? Li di zanmi an, men nan tèl zòn mwen ye Okap, paske mwen m pa konn non zòn nan. Epi zanmi an di, pa gen pwoblèm non, m ap vin chèche w pou w vin wè m lakay mwen. Epi zanmi an vin chèche l. Men yo di m zanmi an abite Sent Filomèn. Kounye a la, lè zanmi an vin chèche l, epi pandan l kay zanmi an konsa, m tande lapolis antre, lapolis fizye l, lapolis fizye zanmi an. Men èske zanmi an te annafè oubyen kòman sa fèt? M pa konnen si zanmi an te annafè, m pa konnen. Men pitit mwen an pa yon bandi, li pa yon vòlè, li pa anyen. Pou la premye fwa lè y Okap, se mwen k voye l al fè yon paspò. Li pa konn anyen nan Okap. Ou di m sa pase lendi? Sa pase lendi a. Mwen menm mwen resevwa mesaj la madi bò inè. M vin konnen ke lapolis fizye l. Epi lè m ap mennen ankèt, m ap chèche konnen pou m jwenn kò a. Lè m rele lameri, lameri di konsa pou m antre Okap pou m fè swivi. Malgre toujou m di anvan m antre, kite m chèche mwayen pou m konnen. Dakò. Ki laj li? Li gen 26 an. Li fèt 24 jiyè 1996. Men zanmi pitit ou a, nou pa konnen, nou pa konnen okenn enfòmasyon de li? M pa konnen l. M pa konnen okenn enfòmasyon. Lè l te Pòdepè, m te Pòdepè, m te konnen l se yon timoun ki leve ansanm avè m, se yon timoun mwen konnen, m pa t konnen li te nan okenn zak. M pa konnen pandan l rive Okap, paske m pa konnen, m pa abite Okap. Se Pòtoprens m ap viv, m se moun Pòdepè, m ap viv Pòtoprens, Kanapevè. Pitit mwen an te ansanm avè m, li fini lekòl Pòtoprens, li antre Pòdepè, l al jwenn fanmi l, papa l. Se pandan l Pòdepè a, li antre Okap, se akoz sitiyasyon peyi a ki fè l pa antre Pòtoprens, paske wout pou antre isi a pa bon, li di li pè, li pa vle antre isit. Li di Okap la pi fasil pou li, l ap pase pa Lenbe nan zòn pa Ansafolè yo pou l antre Okap. Li pa antre nan wout pou antre nan Pòtoprens lan. Se sa k fè l ale Okap ki pi fasil pou li, pou li pa t pran lanmò a. Men li rive Okap, se lanmò a l pran. Jis m pase nan radyo anvan, m te rele, m t ap pale yon jounalis Okap ki te pibliye pòz la. Enfòmasyon, wi. Kounye a la, m pran enfòmasyon avè l, m pale avè l, li di m chèche pran kontak radyo anvan. M chèche pran kontak radyo, apre sa mwen menm pou m fè swivi a. Madam Nerline Cherelus ki pèdi pitit li nan kad operasyon lapolis mennen Okap, pi presizeman nan Sent.